Malgre tibilans politik ki gen nan peyi a, Jakadè kontinye ap fè moun pantan. Mwen salye ou menm ki deja fè klik sa sou platfòm Radyo Tele Transmisyon pou w pran tout detay, pou w jwenn bon jan enfòmasyon. Pran chèz ou, ban m di w bagay la jan l ye a. Jakadè, misye kontinye ap fè koze anba lavil la. M ap raple nou, misye se direktè depatmantal Lwès 1. E l pa pot pantalon pou bèl twèl. Wi, depi lè misye moute la a, se kè kase li lage nan anpil fwaye de gang ki k ap opere nan divès zòn anba lavil la. Pou kounye a, pifò gentan degèpi. Paske se Jacques Adè ki atè a. Malgre jan peyi a ye la nan koze politik, Jacques Adè prèske a 100 pou 100 fin gen kontwòl tout zòn ki te okipe anba lavil la pa de gang zame. Ay di, gen anpil travay jiska minit ke m ap pale a la ki ap fèt, gen anpil bandi Jacques Adè avèk ekip li rive deloje, e detay ke m gen la, selon e enfòmasyon yo, genyen DG PNH la, Vladimir Paraison, ki dakò, ki renmen jan Jacques Adè ap fè bagay yo, paske tout bèl la se pa sèlman pou Jacques Adè, men yo di depi lè DG sa moute la a, se wach manman, efektivman. Ebyen misye pase lòd avèk ekip li, gen on seri de ekipman tou nèf ki te nan depo pou PNH la, ke blan te fè PNH la kado pou konbat gang, m pa konn pou ki rezon yo te oblije kenbe, stoke tout ekipman sa yo, ebyen Jacques Adè, tande byen, misye pral resevwa nan jou k ap vini yo la, yon seri de ekipman tou nèf pou l kapab kontinye konbat ensekirite a nan Pòtoprens. E depi lè misye vini la, se sèl non k ap site tribò e pa bò. Malgre gen anpil tak ki bay pou ta jete Jacques Adè, men jiskaprezan blan di kite misye la, yo renmen l sou frekans ke l ye a la, se sèl nèg ki moutre aklè li gen on volonte pou l konbat gang yo nan Pòtoprens, paske trè byento se pral eleksyon, kidonk kite misye la. Yo pase lòd e Jacques Adè pase lòd li menm tou avèk ekip li pou mete tout ekipman, bagay sofistike, tout nèt an dispozisyon de Jacques Adè pou l kontinye frape. Pandan m ap di n sa la, tout efò k ap fèt pou konbat ensekirite a nan peyi a, men sa pa anpeche gen dyaspora jiskaprezan ki p ap kontribye nan nouvèl Ayiti ke mwen avè w nou swete a. Yo kontinye pou anglouti peyi a davantaj. Genyen yon to k rele Clément Marie Junior Thélusma ki ap viv nan peyi Etazini. Misye voye on konntenè bay Robens Monpremier nan katye Moren o Kap Ayisyen pou l resevwa pou li. E anndan konntenè sa a, ajan dwanye yo nan kad tchèk oubyen verifikasyon k t ap fèt, yo ta pral jwenn genyen yon seri de bagay ki rive nan konntenè a ki sanble avèk zam. Lè yo rele espesyalis tankou nèg BLTS yo, yo vini e yo wè efektivman pakè Okap debake, yo jwenn nan konntenè ke Clément Marie Junior Thélusma voye pou Robinson Monpremier a, yo jwenn ladan l 2 fizi, fizi bay zam lagè, yo jwenn 3 pistolè, 17 chajè avèk 3400 katouch divès kalib. Robens Monpremier ki te gentan la pou vin resevwa konntenè a pou zanmi l Clément Marie Junior Thélusma, yo tou kenbe Robens e se Robens ki di men pou kiyès konntenè sa li menm li ye. Pou kounya, Robens Monpremier arete avèk etikèt trafikan zam nan peyi Dayiti. E lòt towo a ke non l site, rete avèk otorite yo pou yo depeche yo byen rapid via avèk Interpol pou yo mare Clément Marie Junior Thélusma ki ap fè zam rantre nan peyi a, malgre jefò ke otorite yo ap fè pou wè kòman yo te kapab konbat ensekirite a nan peyi a. Antouka, w ap tou jwenn sa, anpil fwa se jan de dyaspora sa yo ki souvan nan live avèk pwisan chèf de gang anndan Viv Ansanm ki vle, w konprann, ap bay yon seri de pwopozisyon tandiske se yo menm ki pi gwo patwon gang yo nan peyi a. E sezi sa a, fò m di nou, se o nivo de katye Mouren Pakè de Pòtoprens ansanm avèk BLTS nan Okap, ajan dwanye yo menm arive fè sezi sila. Bon, jan w tande a se sa, platfòm sa se Radio TT, nou toujou la pou n bay bon jan detay e m ap mande w kontinye abòne paske se la tout ti koze nèt ki enteresan, tout sa ou sipoze konnen k ap pase nan peyi a kou aletranje, se sou platfòm sa ke w ap jwenn tout. Antretan, gen yon dat ki ap rive sou nou la a cheval, m ap mande anpil dyaspora nan Etazini fè anpil pridans. Apati de 3 fevriye, tout Ayisyen nèt ki te gen tps Ozetazini ap ilegal. E l'exemple est clair, sa fè 3 moun, malgre se Ameriken yo ye, ajan ice asasinen nan Minneapolis. Kidonk, apati de 3 fevriye, bagay la pral pi grav toujou. Sa m ap mande w anpil pridans. E yo bay nèg yo aksè, kounya pou yo rantre kay moun san manda on jij. Y ap frape pòt ou, yo sispèk gen moun la, ou pa vle ouvri, y ap pete pòt la sou ou, y ap antre, y ap fouye kay la, y ap kestyone w, e si yo jwenn ou pa legal, y ap pran w, yo pral avèk, yo pral mete w nan prizon jiskaske yo arive depòte w. Apati de 3 fevriye, pral gen anpil traka nan Etazini. E pou Ayiti menm, èske gen preparatif ki deja fèt pou resevwa sa ki gen pou vini ann Ayiti yo? Jiskaprezan, se tibilans politik, m pa menm kwè nèg yo ki la, ki mye plase pou sa. Pa egzanp, Arvel Jean Baptiste, m pa menm kwè misye preokipe de sa ke m ap eksplike w la la. Bon, se Ayiti, se peyi nou kanmenm, lakay se lakay, malgre Leta pa vle resevwa nou, men ou menm ki te gen anpil tan Etazini ki t ap travay byen di pou te voye reyalize yon kichòy nan peyi w, vini tande, e ti kòb ou gen deja, si m te ou menm konsèy pa lòd, m t ap pa, ou konprann, m t ap kòmanse pa voye, ou konprann, ann Ayiti, yon fason si kat la mare 14, lè w desann, menm si w tande peyi a di lavi chè, men depi w se yon biznisman, w ap manje, w ap bwè, w ap fonksyone, tou senpleman. Abòne avèk platfòm Radio TT, se sèl mwayen, se sèl fason ou kapab fasilite kad familyal sa a elaji.